Bonjou tout moun, byenvini nan yon nouvo videyo pou jodi a. Nan videyo sa, mwen vin aprann nou kòman ou ka filme ekran òdinatè w ap itilize a. Pa egzanp, ou gen dwa ap regle yon bagay sou òdinatè w la, ou chwazi filme ekran òdinatè sa. Se sa ke mwen vin aprann nou nan videyo sa. Pou w filme ekran òdinatè w la, w ap bezwen itilize yon lojisyèl. Gen plizyè lojisyèl ki disponib sou Google pou sa, men mwen menm nan ka pa m nan, m ap itilize Bandicam. M di Bandicam paske e kreyòl n ap pale. Pou w fè sa, w ap bezwen genyen Google Chrome oubyen nenpòt kèl browser ou genyen sou machin ou an. W ap antre sou Google, w ap ekri non lojisyèl la ki se Bandicam. Jan nou ka wè l la. Donk, l ap ba w yon entèfas konsa. Lè ou rive la, ou sèlman bezwen klike sou ekriti an ble sa pou ou download lojisyèl la sou machin ou an. Kòm mwen menm mwen deja gen lojisyèl la sou machin mwen an, mwen pa bezwen al telechaje l ankò. Sèlman ou menm ou gen pou telechaje l, enstale l sou machin ou an, epi ou kapab sèvi avè l. Kounye a, mwen pral montre w kòman pou ou itilize l. Ou ka wè byen, pandan m ap pale a la, se li menm k ap filme ekran m nan. Pou w itilize lojisyèl sa, premyèman, lè w fin enstale lojisyèl la, w ap bezwen ouvri lojisyèl la sou machin ou an, l ap ba ou yon entèfas konsa. Premyèman, nou prale nan videyo. Lè w rive nan videyo, w ap genyen pou w koche tout pati sa yo ki gen la. W ap wè la, premye a li make depa, stop, touch, e rakousi. La, ou koche l. La li make voir le curseur de souris. Si w koche sa, sa se pou lè w ap filme ekran, tout kote souri a ye, pou w ka wè kote souri a ye nan ekran. Men si w pa koche l, sèlman w ap wè mouvman yo ap fèt nan ekran, nan videyo ou te filme a, men ou p ap ka wè tout pakou souri a fè a. Sa ki se ajouter effet klik de souris. Efè klik de souri a, se tande bri souri a lè souri a, lè w klike souri a yon kote. La ki se ajouter incrustation webcam. Kote ki la, si ou ajoute l tou, la w ap wè l ap vin gen yon kamera k ap ouvri ba ou, w ap ka gen foto w ki parèt an videyo anba ekran an tou, pandan ki gran ekran an la ba w kote pou eksplike sa w ap eksplike a. Ok, jiska mentnan nou klè. Pou w itilize efè souri a tou, w ap bezwen moute la. W ap klike sou li, imedyatman w klike sou li de fwa, oubyen yon fwa, kèlkeswa fason w fè l l ap mache. L ap ajoute. La a tou, kote ou wè ki gen ti mikwofòn sa, lè w klike sou ti mikwofòn sa, l ap ba w yon entèfas konsa. Ou prale nan son. Lè w rive nan son, sa se pou ou ka eksplike moun nan, oubyen eksplike sa ki ap pase sou ekran laptop ou a ke w ap filme a. Pou w ka tande vwa w nan videyo ke ou te fè ekran laptop ou a, menm jan ke w ap tande m k ap pale a la. W ap bezwen mete l a volim ke ou vle a. Sa se volim ou, w ap mete l a volim ke ou vle a. W ap koche sa ki se mono, w ap koche sa tou ki se mono. Sa pral depan de kantite volim ou vle bay videyo w la. Lè ou fini, w ap klike sou OK. Lè w fin klike sou OK, si pa egzanp w ap fè videyo a, ou pa ta vle nan kòmansman videyo a, paske pou w fè videyo a, fòk ou ouvri aplikasyon an e pou entèfas la parèt konsa. Si w pa ta bezwen pou entèfas la parèt pandan videyo a ap kòmanse, w ap monte, w ap klike la pou fè entèfas senp. L ap parèt konsa. Imedyatman videyo w la kòmanse, imedyatman ou fin teke la konsa, l ap kòmanse record. Kou ou teke l, li kòmanse record, ou prale la, ou teke l epi l ap desann. Kounye a w ap gen videyo, w ap gen ekran laptop ou a lib pou w fè sa w ap fè a. Pou w fè foto ekran laptop ou a tou. Pou w fè foto ekran laptop ou a, w ap bezwen itilize menm lojisyèl sa. Sèlman ou prale sou ti foto kamera sa. Ou teke l. Ou teke l, toutotan ou teke l, l ap fè foto. Ou reteke l ankò, foto a ap kanpe. Si ou teke l, ou kite l, toutotan ou kite l, se foto l ap fè. Se konsa ou itilize l. E pou itilize sa tou, lè ou fin anrejistre ekran laptop ou a, lè ou fin anrejistre ekran laptop ou a, w ap desann nan Bandicoot. Nan Bandicoot la, Bandicoot la se yon lòt lojisyèl ki vini avèk Bandicam nan. M prèske ka di se yon lojisyèl ki endispansab ak Bandicam nan, paske ou itilize l pou w koupe pati ke ou pa bezwen nan videyo a, lè ou fin fè videyo a. Pou w fè sa, mwen menm m te gentan mete l deyò nan aplikasyon m nan, w ap vini la. L ap ba w yon entèfas konsa, lè w rive la, sa se yon videyo ke m te fè ki te deja ladan l. W ap sèlman, w ap bezwen itilize de kote sa yo, la yo, pou w seleksyone ki pati ou bezwen koupe nan videyo a, pati w ap kenbe a, avèk pati w ap koupe nan videyo a. Ok. Lè w fin seleksyone yo, w ap klike sou demare. Demare, e otomatikman videyo w la ap koupe nan fason ke w bezwen l lan. Ann tounen sou Bandicam nan. La, videyo m nan gentan nan 7 minit. M pa vle fè videyo a twò long, n ap kanpe la ak videyo a. Si ou pa konprann yon bagay, ou ka ekri m yon kòmantè, di m nan kòmantè. Si ou tou ou ta gen difikilte pou telechaje videyo, pou telechaje aplikasyon an nèt sou machin ou an, di m nan kòmantè e n ap fè yon lòt videyo pou nou ede w fini ak sa. Pa bliye, se te zanmi w, frè w, ayisyen parèy ou, Nathan, ki chwazi fè videyo sa yo pou aprann nou kèk ti bagay ke nou pa konnen. Ou menm ki konnen l, ki te konn sa deja, ou ka gon fanmi ou, yon zanmi ou, oubyen kèlke moun ki pa konnen l tou. Pou sa w ap ede nou pataje videyo a, abòne ak chanèl la pou nou ka grandi kominote a ansanm. Mèsi dèske w te prete m tan w pou w te gade videyo sa. N ap wè trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Mèsi.